Qui était ma protection, pour moi une désolation, à cause ta disparition, je me sens très isolé, maman. Nou poko wi menn. Talè, talè, m poko konprann. Ou rekonèt li? Misye se patnè m. Ou menm ou se madanm mwen, men misye di m se yon fi ke l renmen anpil. Ou ka toujou renmen yon fi, men se madanm mwen, frè. Non menn, ou te panse se madanm ou? Talè, sa vle di ke se zanmi w li ye, pa vre, epi l ap koze ansanm avè m? Talè, baby, talè. Non, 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 talè, kòman? Se yon kou monte? Se pa kesyon de kou monte, e ou menm, jan w fè rekonèt misye? Talè, talè, l ap koze avè m, m pa t konn si e te zanmi w li te ye. Le ou trèt menm. Se pa trèt, ou pa t prezante m fi a tou. Talè. E m pa fèk a fi a. Talè, ban m di. M lage men. Talè. Odatis. Baby, sa k pase? Talè, talè. Ou ka eksplike m sa k sot pase la? Kòm m wè w te leve, m panse se yon bagay serye w t ap di m, mwen menm ale. M sou serye ou menm ou pa sou serye? Kaka k ap fèt. Ok. Kòm m sou serye ou menm ou pa sou serye, ok. Bonswa. Bonswa. Se yon enfòmasyon m ap mande, m pa konn si sa ap deranje w. Non, sa p ap deranje m. Ok. Silvouplè, ou pa konn yon demwazèl ki rele Léonie? Non, m pa konnen l non. Se vre? Wi. E pa manti w bay? Non. Ok. Léonie an se yon zanmi madan frè m. Men, depi souvan, yon fwa m te wè l, m te wè l ansanm avè w, men m wè l, jan m wè l la, m wè nou se ti menm jan. Sèl diferans ki gen, sèlman li wouj, li nwa e ou menm ou wouj. Sèl diferans sa m wè ki gen nan yo. Bon, ou wè m ap pase sou wout mwen, ou rele m pou ap vin di m sesi sela se lòt la. Selon enfòmasyon. Apre sa, sa w ap di ankò? Bon. Demwazèl sa ki rele Léonie an, li se yon moun lè m kwaze avè l, m annik di l konsa ann al lakay mwen, epi li rive, li fè tou lè bagay, m peze bouda l menm. Bon, m t ap di w konsa, èske w ka al lakay mwen ansanm avè m? M te ka fè w menm jan ansanm avè l. Mezanmi gade la, konsa moun ye zanmi? Pitit e pa fòt mwen non. Yo pa kite m gen, m kite nouvèl pou ou. Ah wi yo te di m sa wi, m te gon bagay mwen t ap regle, men rezo an t ap bay pwoblèm se sa k koz mwen pa t rele w pou m te di w sa, e pa fòt mwen non. Kisa l ye menm? Ah on bagay. Li pa gen non? Li gen non wi, petèt m ka pa anvi pataje l ansanm avè w, m gen pou m di w sa kanmenm. Ok. Bon m di w yon bagay, te gen yon jenòm, m te pral kay yon zanmi m, pandan m ap pase konsa, li rele m, l ap pran pòz tòg li, li rele m, l ap di m o, pou m renmen avèk li, pou m kisa, kilòt m ap mete yo, m ka met plis ke sa. O o, ou te di l ou pa gen kòb pou achte kilòt pou met sou ou? Soutyen di dola m ap mete yo. Sa k di li soutyen di dola k te sou ou? Mande l. E li te konnen. Ou konn abitye wè l? Non! Pandan m t ap pase konsa, mwen te rankontre avèk li. Kòman l rele menm? Sik la. Ebyen, ou te nan pale ansanm avè l, si w konn kòman l rele? Li te ban m non l. Misye se patnè m. So m pa okouran, li t ap pale m de yon fi l renmen anpil, men m pa okouran se ou menm. Sa vle di ke ou pa t okouran ke l t ap koze avè l. Oubyen se ou menm ki voye l? Kòman m pral voye moun teste la cheri? Sa vle di ou fin frape, ou voye l fin frape tou? Oh, lwen de la, lwen de la cheri, pa pase konsa. Bon, si sa ap deranje w. Ah bon, m twò dwòl wi. Ou wè m ap pase sou wout mwen ou pa rekonèt mwen, w ap vin di m oh m sanble a Léonie, m piti menm jan avè l, pou m al lakay ou avè w. Oh! Kot sa m di w la, la ou gentan ap fache a? Èske m di yon bagay ki deranje w? Sa vle di w te vle m kontan? Etan done ke m wè yon ti sexy menm jan avè l, m panse nou tout te menm paske tout fason mo, yon bagay apa. Ah, e sa w te panse? Men m ta renmen poze w yon ti kesyon. Premye fwa w kanpe fanm nan wi? Bon, m p ap ba w manti. Te vini. Ah bon? Vini. Mwen fè dezyèm. Ah bon? M byen kontan sa. Men papa w di konsa e konsa li konn abitye kanpe fanm oubyen konsa li te pran manman w? Oh waw! Poukisa w di m sa la? Papa m pa ka rive jiske la. Oh, ou pa ka rive jiske la. E chèche pou pa chèche pou pa jwenn, ou pa konnen depi chèche fò jwenn. Serye. M pa konprann sa w di m nan la. Ou pa konprann? Non. Ebyen chèche konprann. Epi, m panse se yon bagay serye ou t ap di m nan wi. Pou sa w kanpe m nan wout mwen, pandansetan e pa menm yon bagay serye. A sa m ap di w la la l pa serye? Bon bagay k ap bon pou ou. Yon bagay k ap bon pou mwen, sa sa pral fè pou mwen? Sa yon bagay li ye la? Sa yon bagay ou di m la? Konnen w pa konnen sa m t ap fè pou Leni an wi. Kisa w t ap fè pou Leni? An. Ou ta renmen konnen? Ann al lakay mwen pou wè. Ann al lakay ou pou wè, zanmi w ye mesye, ou rekonèt mwen? Bon, e konnen w ta renmen konnen. M t ap montre w. Mèsi bokou mesye. Mèsi anpil, m pa ta renmen konnen ankò, oke? Kisa? Ou wè m te kanpe nan wout la ap pale avè w, m santi m pi raz toujou. M al fè wout mwen tande. Mesye oo. Gade, gade ti bouda l. Menm jan avèk Mimi. Ou wè? Ou wè sa t genyen? Adje. L ap koutize w oubyen li just rele w pou l di w yon bagay? Jis l ap rele m ke l ap di m l ap koze avèk mwen, yon bagay. M pa ka konprann misye non mwen. Yon bo ti gason? Ah pitit, yon ti gason tou lèd. Ebyen ok pitit. Antoulèka m kontan wè w. Ni mwen tou wi. Kilè w pral lakay la? Ah m poko konnen. Ebyen ok m ale. Ok, m ap tou ale tou. Dakò. N ale. Wi baby. Arèt! Kote w pral la cheri? Baby ah. Yo frè m, sa k gen la jwe? Koze frè. Ah, m vin kote w pou yon bagay ki enpòtan la menn. Depi avè m ap chèche w menn de bagay chilo a menn. E avè menn, m wè misye vin kote m. Li di m nan pwoblèm avè w, li nan bagay ou konnen. M pa konnen nèg la deja e timoun li ye, m pa konn sa l fè, li di m nan gen pwoblèm avè w pou m te ba l ti a dòmi lakay la. M te di ou pa ka fè bagay yo konsa, fòk fè yo a prensip. Apre sa, m te di misye pou l al pale avè w ankò pou m wè kijan sa ye. Epi lè sa m kwaze a misye ankò, misye di m li gen konbyen semèn se nan lari l ap dòmi, li t ap chèche m, li pa jwenn mwen, se nan lari l ap dòmi. Apre sa, kounye a m di m t ap tcheke w menn pou w esplike m bagay yo pi byen, men bagay tout kesyon m poze misye menn, misye pa di m sa l gen avè w menn, li jis di m konsa, ou mete l deyò nan kay la, ou nan pwoblèm avè l. M vle w ban m yon ti de plis menn pou m konn sa pou m fè menn, paske nèg la e frè m ye deja. Onè! Respè. Bonswa. Oh, bonswa. Kòman w ye, madam? Mwen anfòm, mwen. Eskize, si m deranje w, silvouplè. Silvouplè, Toma pa la? Li pa la non, kiyès k ap mande pou li? Ah, di se Abdou m t ap mande pou li. Ah, se ou menm ki twouve l la? Ya, mwen menm ki twouve l la. Cheri! Wi? Men kote w l ap mande pou li. Mèsi wi. Ay, Jezi, fin granmoun wi. Konpè pa m. Konpè m. Konpè m tout tan. A gen menm. Atè konpè. N ap gade. Ah. Sa k regle menm? Ou gen de twa jou wi. Monchè, pa manti vre non. Ki vag ou la? Men ou konnen konpè. M genyen, kòman yo di sa, m gen enterè m la, m oblije pase. Byen kontan. Kote enterè m nan? Bon, Mika, Mika pa twò anfòm, m wè l ap vire malad tanzantan. Sa k pase? Kounye a m wè l ap fè de twa jou kot yon moun mwen pou kontwole kèk bagay. Kòman sa, konpè? Kòman w wè? E pwoblèm sa m gen avè w la? On dezalòd! Se pa dezalòd. Ou konnen m pa gen tan parapò ti bras mwen. E madam nan pa gen tan ankò. Èske ou konnen m ka kite l? M ka kite l nan kay la? Kot, non, kot moun mwen voye l la, se yon granmoun li ye. Talè. Moun nan konn yon seri de bagay. Talè, ban m fè bagay. Poukisa Jojo ta pran fi? Fi a sipoze chita la. M pa di sa. M pa di sa. Tande konpè. Men depi timoun nan malad, se nan men paran l pou l rete, pou l pran swen. M bezwen konnen menm, ou konn lari a pa bon, mwen lari m fè tou, men m pa fè sa k pa bon. Ou wè non Chilo ou site la frè m. Ou gentan ban m tèt fè mal wi. Pase nèg sa ban m degou wi frè m. Misye se yon nèg depi m ta wè l ap pase yon kote, se pou m fè wout ba l pase wi. Pase misye po moun li genyen wi. Misye pa moun ditou non menn. Gen de bagay misye p ap esplike w yo. M gentan konnen l p ap esplike w yo. Enben sa k fè m vin kote w la, pou w esplike m menm sa w gen a misye menm. Monchè, nan fè tèt di m, misye koz m nan gwo pwoblèm la frè m. Madanm mwen, gon zanmi l ki te toujou ap vin kote l, bon plizyè zanmi l. Alafen, misye pa wè ni de ni twa bagay pou l fè, l ale l peze bouda yo. Jan w tande a frè m. Mwen menm menm ki pran pitye etandone ti frè m misye ye, m pa t atann a yon bagay konsa, m panse ke misye p ap fè sa. O o frè m, misye vin pa wè kisa pou l fè ankò, kounye a se madanm mwen misye bezwen pou l al annafè avè l. Epi misye ap mande m a dòmi lakay mwen. Depi wè sa, kèk fanmi w oubyen madanm ou l bezwen al file. Poukisa w pa t voye l lakay mwen? Kounye a w anvi pale. E pa de kesyon kounye a m anvi pale. Ou konnen Mika se li se premye grenn je m. M pa gen pitit, Mika se pitit fi m li ye, se pitit mwen li ye. Èske pwoblèm Mika genyen an ou te ka rezoud pwoblèm nan? Se yon moun ki konnen. Ki bagay moun nan konnen, moun nan vin rezoud travay la lakay mwen fini. Ann pa sou trè sou bagay sa, nou pa diskite, nou pa kontinye. Ok? M ap prezante w madanm nan. Madanm ou? Ok? Cheri se Abson. Kèt man! Kisa m met tèt mwen la man? Ki fanm sa misye tap pale m lap fè maji pou li a man? Sak gen pwoblèm nan men? Depi w wè fanm nan men nèg ap koze avèl li pap di w men nèg ap koze avèl banm santi m konn sa m fè tande man. Si m te wè Chido m ta esplike l sak pase a paske bagay sa vrèman domine m la man. Ah. Sa banm pwoblèm. Ok madanm lakay ou konpè, etan done premye fwa ou vin prezante m, etan done ou gen madanm lakay ou ankò epi pitit ou pa la ankò. Li pa gen tan, m sot di w sa la wi. Li sòti chak jou. Ou te konnen lontan m pa gen tan. Èske m ka chita? Ebyen antoulèka konpè, degaje pou Non, n ap pran Mika, voye Mika ban mwen, m fè yon de twa jou avè l. M ap bat mwen si m ka fè l fè yon de twa jou lakay ou. E konpè sa w genyen an? Wi, konpè sa yon konpè de tay. Ou menm avèk tout konpè sa, m sipoze gade, m sipoze gen je sou nou wi. Kòman sa konpè? Avèk tout konpè w la. Kòman, kòman l ap gen je sou mwen? Fòk m gen je sou nou. E mwen, e mwen, e mwen k Toma? E pa de kesyon de si se ou ki Toma. Wè si m pa veye nou, konpè w sa ap gate w ban mwen. Bon, ou konn yon bagay de li. M pa konprann, konpè. E pa de kesyon. E pa madanm ou soti ou lwen ki mete ga. Selon jan l pale a. Tande, tande. Non. Tande. M wè konpè sa ap gate w ban mwen. Byen ke konpè a, se konpè de tay li ye, men ou pa gen dwa rive nan faz sa. Ah, en en. Si misye peze bouda madanm ou, madanm ou se sè misye, m ta di yon sèl fanmi, se sè l. Tankou mwen menm ki zanmi misye, misye ka fè madanm mwen pi mal toujou. Ban m ba w men. M pral rankontre, m pral tcheke pou m rankontre a misye ankò menn. Pou m konnen m ap pale a misye menn, pou m konnen sa k nan tèt misye konsa menn. Pou m konn sa k nan tèt misye menn, m p ap kouri antre misye lakay mwen an konsa menn. Talè l al mete m nan pwoblèm a madanm mwen menn. Oh menn, m gen l ap chache jwenn misye menn, pou m pale a misye menn. De sa m te bezwen konn nan men w menn, epi misye pa t ban m bagay yo konsa menn. Ebyen ok frè m lage wi. Ok. N ap pale. Dakò, veye kò w frè m. Yeah. Ok. Mesye oo. Kounye a misye ap chache a dòmi nan men moun. Bon menm ke misye pa t fè bagay la konsa, mwen m t ap mete plis aksan ladann pou jiskaske pou moun yo devye misye. Paske misye fè m rayi l menm. Misye fè m rayi l wi. M oblije tou lase pye m wi. Wawa! Abè! Ye ye! Oh! Ki pran pou la men? Sa k pase anperè? Sa fè kèk jou m pa wè w men ki pran pou la di m non. Bon, m ap bloke l. On esplikasyon m vin mande w la wi. Ki esplikasyon li la menm? James wi. Sa misye ap di la mesye? Sa fè plizyè semèn. Bon, ti frè m lan ansanm avè m byen pwòp, depi kèk jou l soti m pa janm wè l, kounye a w di m, kounye a mwen panse avè w li, m pa fè kè kase, kounye a w di m pa wè l. Mwen menm. Bon, e poutèt sa m vin la menm wi. Yo, m pa, yo finalman m pa ka konprann sa w ap di a la non menm. Bon mwen tout touye mwen achte misye sa avè w li. Mwen E mwen menm, jodi a m bezwen misye. Ou bezwen misye jodi a? Wi. Bon m pa konn mwen m konn misye avè w. Bon, on peyi pa menm gen sekirite menm. Epi, genlè nan radyo pou n al rele misye wi. A monchè, w ap pale de bagay radyo kounya mwen m panse misye avè w li w ap pale de bagay radyo, nou pa ka nan bagay radyo menn. Donk, se pa mwen ki anpiyè fanmi an menn. W ap met pye w nan dlo pou wè sa w ka fè menn. Ok. M pa bezwen pou l eksplike m di m ki moun li ye. Depi sou jan l ap pale a, m gentan wè se yon konpè. Antoulèka, konpè, ou konn sa k genyen, m va arete nou. Paske m vin lakay ou, madanm ou ap derespekte m. Bon, konpè. M va arete. Etandone, konpè, ou pa gen respè pou mwen. Si w te gen respè pou mwen, konpè, non, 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 talè, ban m pale avan. Si w te gen respè pou mwen, gen de bagay sa rete gason a gason. Sa va rete gason a gason. Ok. N ap jere sa. Sa va gen bagay pou madanm ou ap antre ladan l. Antoulèka, konpè, mwen m va rete m ale, ale. Se anpiyè fanmi w ye menn. Oh. E tout kou, tout kou. Fò m al gade wi. Wi men fò w bat kat la pou wè sa k pase zanmi. Men kouzen sa m pa pèdi l m renmen misye anpil wi. Oh, bon sèl ti frè a m gen menn si m pèdi l mwen e kòmsi m tou pèdi lavi m dèyè li frè m. M pa ka viv san misye menn. Fò w met yon lòt do pou mwen menn. An men, m ap pati la wi. Fò w met yon lòt do pou mwen se depi jodi a w prale? Wi. Men pa gen pwoblèm non menn. Donk kòm m te deyò depi maten la e kounye a m antre menn, donk m pa konnen menn m ap mache menn m pral ranje m epi m ap jwenn w anpi menn. M deyò tande bro. Yeah. Menm lè sa, ou ta tann lè nèg la fin ale, ou ta lage l, ou pa ta lage l konsa. M pa gen anyen m ap tann lè li fin ale pou m jwenn pou m lage l non. Bon. Se pandan m pa nan, wè m pa nan chouchou, m pa nan fè kòmsi m ta dwe fè tripotay dèyè do. M tou di l sa k pa, sa k rive a prezans li. E pa tripotay non. Ou ta sipoze omwen nou ta, ou lè w fin, ou pa ko konn moun nan. Jodi a ou resi konèt li. Bon. Ok, ok, an nou kite diskisyon sa. A men, ou dakò pou jwenn pou rete jan l ye a? Tande kòkòt. Pou avè l, mwen m pa dakò. Tande. Paske si w rete ansanm avèk li, ou ret fè zanmi ansanm avèk li, l ap pèdi w ban mwen. Ban m yon ti pawòl. Konpè sa se yon konpè detay li ye vre. Ou wè si m pa t gen tèt? A men apa w ap pale pa w. Si m pa t gen tèt, mwen menm avè w nou pa t ap ansanm. E vre? Kòman sa? Ok, byen ke pa t ap fòt li non paske li pa t ko konn anyen. Konpè sa mennen yon fanm ban mwen, li peye konbyen, li peye fanm nan konbyen mil dola pou fanm nan vin sedwi l. Sa w di m la a? Alò aprè madanm mwen fin mouri, li pa vle kòmsi li pa vle kòmsi kite m pou kont mwen pou m pa chagren. Sa di m manke pa t gen yon la?